kwè se yon match ke depi nan premye segonn ke nou kòmanse, n ap jwe byen. Sepandan, rive nan kan an pou yon moun kòmsi itilize entèlijans pou mete balon nan filè a, se sa ki te enposib pou nou menm. Erezman, Modeline, kòmsi li ede nou egalize. An lidè. An lidè, se sa. Epi, apre nou agrave skò la. Epi nou jwenn kalifikasyon an. M panse ke kanmenm mwen apresye sakrifis medam yo, anpil efò. Men konfyans lan, konnen jan de bagay sa yo, se paske se manke jwe. Piske nou pa janm jwenn nou nan sitiyasyon konsa ap jwe tout tan, kote ke w ap fè gòl, w ap genyen, w ap kwè nan tèt ou plis. Sa fè ke de jou an jou, wè ke yo pa vrèman an konfyans devan gòl la. Men kanmenm, m te apresye kòmsi kalite foutbòl ke yo bay jodi a, pa rapò avèk 3 match avan yo. Sa gen yon gran diferans. Ou apresye reyaksyon yo? Byen si. Nou pran gòl, e yo reyaji, epi yo rive genyen match la. Chanjman a la mitan, chanjman taktik fas a la mitan, la rentrée de Valentina chanje totalman match la. Gen moun ki ta mande kot Valentina te ye? Bon, nòmalman, lòske w an difikilte, fò w ka kòmsi kòm antrenè kapab fè dè chwa taktik. Menm si sa te mande nou fè dè sakrifis tou, sou tèren an, n ap oblije fè l paske obligasyon se te genyen match la. E ekip la se vre ke yo gen de moun ki peze devan an, men yo pa t ban nou twòp difikilte pou nou pa genyen yo. Sa vle di mwen m pa wè kòman kòmsi pou nou ta aksepte pou nou kapab pèdi. Yo ba w gòl contre le cours du jeu. Bien sûr. Paske se erè ke nou fè, nou bay tèt nou gòl prèske. Se sa, se sa. Antretan, ban nou nouvèl, gen 2 jwez nou wè ki te, ki sòti la, Valentina e kapitèn Esterikov, ki enfòmasyon genyen? Esterikov li te evanouyi, erezman ke Bondye fè ke li Non, li pa nòmal men li fini ankò, li reprann li. Alò, m kwè ke y ap kontinye avèk pwosedi yo e sou pe nou ta sipoze genyen li avèk nou. E Valentina te frape nan tèt li. Nou mande pou yo ka fè yon scanner pou li, pou kapab konnen kòman eta li ye. Aprè sa, m kwè ke tout rès gwoup la ka gen kèk ti bobo ke n poko konnen, men an gwo n ap prepare nou. Prepare nou kont pou n al afwonte lekip amerikèn le 8. Byen si, lòske nou vini la, se dan lagè nou vini. Sa vle di fòk nou kapab degaje nou prè pou nou jwe kont nenpòt kèl ekip ki vini. Sa vle di nou konnen ke Etazini se vrèman nimewo 1. Sa vle di nòmalman se dè ekip ke nou jwe tout tan. Byen ke ekip nou an li redwi pa rapò avèk dè jwez ke nou pa genyen. Men se pa menm nivo a e nou manke prepare. Men nou pral fè an konsekan sa ke nou dwe fè pou ke nou kapab bay yon bon match. S'il le faut ke nou jwenn posiblite pou nou genyen tou pou nou genyen. Dakò. Mèsi bokou, coach. Se mwen ki remèsye w. Voilà. Anfèt, m kapab di se yon gran plezi pou mwen. Li toujou yon gran plezi pou mwen pou m fè, pou m make pou seleksyon e pou m pote koulè sa sou do m. Anfèt, m panse nou tout nèt an jeneral nou kontan kalifikasyon an. Se nan kafouyaj, e sou yon kònè, anpil detèminasyon, w frape avèk tout raj, ou met tout nanm ou nan gòl sa. M panse se sa li dwe ye. Paske depi se yon peyi w ap defann, m kapab di se yon nasyon ke l ye. Nou dwe goumen pou tout moun nèt. Kòman w wè pwochen match la fas a ekip amerikèn nan? Anfèt, m kapab di pa gen ankenn match ki fasil e pa gen ankenn match ki difisil. M panse avèk travay nou, avèk konsantrasyon nou, motivasyon nou, n ap rive atenn objektif. Nou wè w konpòte w an lidè anndan gwoup la, detanzantan w ap pran galon wi anndan ekip sa a. E sa l ye. Se sa. Mèsi bokou.